jou a, men m toujou mande w bòdè e soyez prudent. Ok, mesdames et messieurs, le temps est venu ou encore le moment est arrivé pour vous communiquer comment a été le week-end ou ankò pou m pataje avèk nou e rezime week-end lan, m panse ki ekstrèmeman enpòtan pou nou chak ki konekte nan show an la. Ann raple ke kòman week-end lan te ye avèk nos différents artistes ou ankò nos différentes formations musicales. E m ap raple nou ke te gen Zafèm pou la premyè fwa nan Hollywood Live. Nou konnen ke Hollywood Live ki pa youn nan gran place ki genyen du côté des États-Unis d'Amérique, men san nul doute Zafèm fè mwayèn li, byen ke nou konnen ke gran piblik lan, gran konsomatè yo pa vrèman sòti, sitou aprè l'arrivée du président Donald Trump avec la question de ICE, ki se youn nan enstans ki la dirèkteman pou la déportation des hommes ou encore des femmes ki ilegal du côté des États-Unis d'Amérique. Se sa pawòl lan di. Ebyen sa pèmèt ke gen anpil moun la ki pa sòti, jisteman pou moun ap jwe jirisprидans yo, yo pa sòti, paske se nòmal, paske si imigran sòti, li pa konn kisa k ka pase, paske a nenpòt kèl moman, nenpòt bagay ka rive. Ebyen, kite m kominike nou la, eskize mwa, e te gen Zafèm, jan m sot di nou an te Hollywood, e moun yo te vrèman deplase vin enjoy avèk Zafèm. E ann pale pa sòti an, se te pa le ka de Zafèm. Moun yo te sòti pou Zafèm, sa san nul doute. Ann nou gade pou nou wè Nu Look te nan M2, e se menm ka de figi lan, moun yo pa deplase. E se menm bagay la reprezante. Nou genyen Djapot ki te nan Kalalou, e se menm ti bagay lan, moun yo pa deplase. E tout djaz sa yo, à l'exception de Zafèm, tout pa t fè moun pandan peryòd wikenn nan la. Nou te genyen Kai epi Rutshelle Guillaume, se menm bagay lan. Nou genyen Kreyòl la, Kadilak, NB Jean epi Tony Mix nan Warehouse. Se menm bagay lan, pa t gen moun ki te sòti vin enjoy plezi ou ankò vin enjoy weekend nan. Ann nou avanse avèk Disip te Orlando avèk Port Sainte Lucie. Se menm bagay lan, e moun yo pa t sòti vin pwofite weekend yo aprè yon semèn travay. Se byen malerezman, nou konnen kisa dirèkteman ki antre an liy de kont ki pèmèt ke moun yo pa t sòti. Epi ann nou avanse avèk nan te gen 5 lan Jim Rama nan Hollywood Live. Malerezman, se menm bagay lan, nou te gen Zenglen nan Choking. E se menm bagay lan, nou te gen Vibe Gabel nan West Palm Beach. Se menm bagay la, medam e mesye, moun yo pa t sòti vin enjoy djaz yo. E sa ki te fè nou plezi pandan weekend lan, se ou ankò nou t ap swiv yon videyo sou rezo an la, kote ke videyo sa te genyen 4 grandes personnalités du groupe Disip. Nous voulons parler de Gazzman Couleur, Marvens, le batteur, nous voulons parler aussi de Kandoudou epi Ti Michel. Nou wè nèg yo antann yo ase byen, sa te fè nou plezi e nou di ke sa se yon mesaj vivan ke nèg yo te voye ba des musiciens ki ap evolye ansanm avèk yo nan HMI lan, kote ke pa gen yon vrèman yon chemistry, pa gen yon vrèman de très bonnes relations entre les musiciens avèk mizisyen. E m panse ke jodi an sa li trè bon. Mwen menm pèsonèlman, mwen monte abò lòske m te wè jan de kolaborasyon ankò antant ki genyen antre Ti Michel avèk Kandoudou. Sa, medam e mesye, l te vrèman fè m plezi. E se youn nan bagay ki te make m pou weekend lan. Sa, selon kèk moun menm jan avè m, se sa ki te make weekend lan. Ok, sa li te vrèman make weekend lan. Vwala, 36 24 67 05, si toutfwa ou ta vle sipòte show an, oubyen ou gen yon spot pub ou ta bezwen moun met vwa sou li, nou fè sa trè byen, nou ekri.